Mesdames et messieurs, bonsoir. Jodi a ankò, se avèk plezi pou nou antre lakay ou atravè iPad ou, telefòn ou, nan machin ou, nan chanm ou, nan salon ou, pou nou pote yon lòt emisyon Hugues Lubin pou ou. Jodi a nou gen yon bèl envite, kòm dabitid, avèk anpil kontantman, pou nou resevwa yon jenn gason ki gen 14 an, misye pale 4 lang, misye ap travay pou l vini yon gwo foutbolè daprè sa nou aprann. Misye se yon jenn gason ki gen anpil rèv. Nou pral pèmèt ou fè eksperyans, fè konesans avè l. E n ap di ou deja mèsi le fèt ke ou pral pouse emisyon sa. Èske w ka pale nou yon ti kras de ou? Se kijan w rele menm nan lang pa w la? Nan lang pa m nan, m rele Jean Dello Chard. Ok. Mwen fèt Pòtoprens, Ayiti. Mwen gen 14 lane. E Ok. Mwen se yon Ayisyen. Ou se yon Ayisyen. Ou W ap viv Ayiti, Sendomeng, ou ki kote w ap viv menm? M ap viv Ozetazini. W ap viv Ozetazini. Se la w fèt, la w grandi? Non, mwen fèt Ayiti, Pòtoprens. Mwen grandi nan plizyè peyi. Mwen grandi Ayiti e mwen te al viv an Repiblik Dominikèn avèk manman mwen e jounen jodi an mwen Ozetazini. Ou di ou te Ayiti, apre sa w al viv an Repiblik Dominikèn. Wi. Konbyen tan w fè Repiblik Dominikèn? Mwen fè 2 zan Repiblik Dominikèn. Sa vle di w t al lekòl an Repiblik Dominikèn? Wi. E se ki lang yo pale lòtbò a? Espanyòl. Ou pale espanyòl? Wi. Si m ta di, m ta bezwen di bonjou, kòman m t ap di l an espanyòl? Bonjou, buenos días. Buenos días. Ok, m fin fò wi la, buenos días. Depi m di yon moun buenos días, se bonjou m di. Wi. Ebyen m pale lang sa la tou wi. Lè w te, ba nou yon ti kout istwa de vi ou nan Repiblik Dominikèn, ou te renmen l? Paske nou konnen gon yon seri de koze ant Ayisyen e ant pèp ant Ayisyen e Dominiken, Ayisyen ki al lòt bò a, gen pwoblèm. Kòman ou menm ou te viv 2 zan sa? Bon, pou m byen di w ke lè m te fèk rive an Repiblik Dominikèn, li pa t osi fasil pou mwen paske se te yon nouvèl avanti pou mwen. Se yon nouvo peyi, se m pa gen fanmi lòt bò an, m pa gen zanmi, m pa t gen pèsòn ke m te konnen. E li, o debi, li te yon ti jan trè difisil pou mwen te adapte m, men alafen, mwen te vin adapte m avèk kilti yo an, lang nan, e tout sa ki te o milye de mwen. Trè byen. Lè ou t ap adapte w konsa, ou te, sa ta pa t anpeche ou pwogrese, ou t al lekòl? Kòman w aprann lang nan? Nan lari? Kòman w aprann li? Bon, pou m te aprann espanyòl, pou m byen di w, se pa lekòl ki fè m aprann espanyòl. Paske lè m te fèk rive Repiblik Dominikèn, kote m te rete an, te gen yon pakèt jèn ti dominiken, e te gen kèk ayisyen tou. E lè m rive, m konn wè gen kèk ki konn ap jwe foutbòl, m konn soti deyò a, m nan jwe avèk yo, mwen vin kòmanse konn kèk mo. E nan peryòd ke m vin al lekòl, mwen aprann kèk mo tou nan lekòl, men sa k pral pouse m pale espanyòl, se lè mwen sou 5 mwa, e mwen te vin gen Repiblik Dominikèn, mwen wè yon jèn ayisyen, m te nan menm abònman ansanm avè l, ki depi lè l ap pale espanyòl, m di konsa, konbyen tan ou gen an Repiblik Dominikèn? Li di m konsa, mwen gen 3 mwa. M di l, 3 mwa, epi ou gentan pale espanyòl? Kounye a la, li di m, wi, m gentan pale espanyòl. M pa fin fò nèt non, men m ka degaje m ase byen. M di l, non. La, Jandèl, fò w fè yon efò sou tèt ou. Fòk ou pratike espanyòl la un peu plus. E lè mwen yo vin chanje m abònman e m vin nan yon nouvo abònman. E nan abònman sa ke mwen vin ye an, se dominiken sèlman ki ladan l. La m di m oblije pale. Si m gon pwoblèm, si m gon bagay ki rive, m oblije pale. E nan tande yo chak jou, pase mizik espanyòl nan machin nan. E dominiken se yon pèp ki vrèman renmen plezi, depi yo nan abònman an, se danse, se chante. E m vin aprann yon pakèt bagay, yon pakèt mizik, e m vin konprann lang nan un peu plus. E mwen vin alèz avèk yo, se nan konsa ke mwen te vin aprann pale espanyòl. Avèk kiyès ou t ale Sendomeng? Manman w, papa w oubyen lè de? Mwen t ale avèk manman m. Manman w. Wi. Lè ou an Repiblik Dominikèn, avan w t al an Repiblik Dominikèn, ou te lekòl. Wi. E, an Ayiti. Wi. E pale nou de eksperyans lekòl ou an Ayiti, ki kote ou te lekòl? Mwen te lekòl Sen Louis Gonzague. M fè kindergarten mwen Marimi. E, bon, m pa kwè gon kote m ap santi m pi byen ke Sen Louis Gonzague paske fè 7 an nan yon lekòl san w pa janm double e ou toujou, menm si se anba redi, se pa yo vrèman di nan lekòl lan, paske Sen Louis Gonzague se yon lekòl ki vrèman di, fòk ou toujou fè maksimòm pou ou pase klas lan, m toujou pase klas mwen, m toujou gen bon, gen tout afè m toujou kòrèk, e tout zanmi m se nan Sen Louis Gonzague, e mwen te, se zanmi, yo te prèske pa t yon zanmi pou mwen, yo te plis tankou yon fanmi, paske 7 an avèk yon moun, bon m pa kwè ou ka konsidere moun sa kòm yon zanmi ankò, se yon fanmi. E m te vrèman, se te youn nan pi bèl eksperyans mwen, e m p ap janm regrèt, m p ap janm regrèt tou, e pwofesè yo tou, se yon bagay ke m pa ka esplike, paske se te, m te konsidere yo tankou se te yon dezyèm papa, yon dezyèm manman pou mwen. Nou konnen lekòl sa yo trè souvan yo trè egzijan. E ou fè 7 an ou pa janm double. Non. Sa vle di paran w te fè yon travay ekstraòdinè. Wi. E se ki manman w, papa w, lè de, kiyès ki te konn coach ou? Papa m sitou. Se yon moun ki vrèman kwè nan edikasyon m. Ok. Goumen anpil pou mwen e manman m yon lòt kote toujou ap goumen pou edikasyon m, pou m vin yon, pou m sòti yon gran bagay demen, pou m fè fyète l demen. So, te vrèman kenbe m kout, menm si se bagay yo te vrèman di, menm si sa pa redi. Trè byen. N ap voye yon gwo respè, yon gwo kout chapo pou paran ou ki fè yon travay ekstraòdinè. Men, ki rezon k fè w te kite Sen Lwi, yon lekòl ke w renmen konsa, pou al ateri an Repiblik Dominikèn? Bon, sitiyasyon peyi m te fè m kite, ensekirite peyi m te fè m oblije travèse an Repiblik Dominikèn, menm si ke sa te vrèman fè m mal, paske kite tout sa yo dèyè, fanmi, zanmi, tout vi m, tout vi m dèyè, se te vrèman di. Ensekirite te oblije. Alò, akoz ensekirite, ou te oblije kite Ayiti. E se si, se pa ou menm sèlman ki gen, ki nan sitiyasyon difisil sa a. E se antanke jèn ki te renmen ki renmen peyi l, ki regrèt lekòl li ke l te kòmanse ap pwogrese, 7 an detid, ap avanse. Se ki konsèy ou ta bay moun sa yo k ap pwodui ensekirite andedan peyi a, ki konsèy ou ta bay jèn tou ki pa gen menm opòtinite avè w pou yo te travèse, gen kèk ladan yo jodi a ki gen zam nan men yo, se si e pa tout ki vle kote yo ye a, nou ka mòde dwèt nou sou sa, e gen kèk tou ki ta renmen deplase menm jan avè w ki pa menm gen mwayen pou ale nan yon vil pwovens, ki konsèy ou ta bay jèn yo? Bon, premyèman, se, m ap pale pou moun ki koz ke gen ensekirite an Ayiti. Se, bon, poukisa pou nou oblije ap goumen avèk frè ak sè nou, se menm nou menm nan, se fanmi, se zanmi, se Ayisyen parèy nou, poukisa nou oblije ap mete dlo nan zye yo, fè yo soufri, fè yo pati kite peyi yo, tandike m konnen gen de seri de moun, se yo ap viv nan lòt peyi, men nanm yo, kò yo, se an Ayiti. Men poukisa nou oblije ap goumen avèk pwòp frè ak sè nou? Poukisa nou pa antann nou, antann nou mete lapè nan peyi nou, konstwi peyi nou, fè peyi nou, fè n tankou tout lòt peyi, fè nou gon, fè jèn k ap vini yo gon pi bèl avni an Ayiti. Se sa m ta mande moun k ap kreye ensekirite yo e jèn ki pa ka, ki pa gen menm opòtinite ansanm avè m yo, se fè pridan paske kanmenm m pa kwè ke, m panse ke mesaj ke m fè pase an ka ede e moun k ap kraze peyi an, men fè pridan e kontinye e travay, e kwè nan rèv ou, travay pou fè yon bagay demen, e se konsèy sa ke m t ap bay jèn yo, lòt jèn yo. Trè byen. Ki rèv ou menm? Rèv mwen, se vin yon professional soccer player. Ki rèv ou? Se vin? Vini yon jwè pwofesyonèl. Oh, soccer player. Wè. Ou di ou jwe pou lekòl ou, ou jwe pou yon klèb tou. Men kote ide sa a sòti pou te vin foutbolè, ki lè w te kòmanse? Fè yon ti pale nou de sa. Ide a sòti de papa m. Paske papa m se yon moun, tout rèv li se te vini professional. Men malerezman, li te vin gen yon aksidan, li pa t ka reyalize rèv li. E mwen, m vle fè l plezi, e m vle fè tèt mwen plezi tou pou m reyalize sa l pa t ka fè an. Se sa, ide a sòti de papa m. E m t ap bliye. Premye boul ke mwen touche, se gras a papa m. E m sonje, l ap esplike m ke lè sa m te gen 1 an, li mete yon boul devan m e li di m, boul, boul, boul. E mwen menm, m wè boul la, epi m choute, epi l di m, gòl! Se konsa tout bagay te kòmanse. E mwen gen kouzen m, yon kouzen m ki rele Kerby. Kerby, toujou, depi l ap, li toujou ap gad match, e l te toujou di, e l te toujou se yon gran fan Messi, e m te toujou konn ap gade Messi, e m wè se youn nan pi gwo jwè ki te ka egziste. Pou mwen, se te la feeling nan kòmanse. Nan ki klèb ou ta renmen jwe sur le plan international? Sur le plan international, Paris Saint-Germain. Sa vle di ou ta renmen al jwe an Ewòp? Wè. An Frans. Men klèb w ap jwe kounye a, ki non ni? Auburndale Soccer Club. Nan ki kote li ye? Li New York, Queens. Queens. Yeah. Men nan ki nivo ou ye ladan l? Di EDP Division 1. Ok. Ki plas ou jwe? Mwen se atakan. Sa rive w deja, lè w te Sendomeng ou te konn jwe tou? Wi. Sa rive w deja ou bitè, meyè bitè, pa bitè, meyè, souvan? Wi, souvan. Sa w di m la? Souvan. Bon, trè byen. Lè w te Ayiti tou, ou te konn jwe foutbòl tou? Wi. Se, jan m di w lan, se la tout bagay te kòmanse. E m sonje premye klèb ke mwen te antre ki se Art Football. E se la ke m te vrèman kòmanse ap pran nivo. Se la tout bagay, tout premye etap yo, se la yo te kòmanse. Ok. Men lè sa a, ki laj ou te gen? M te ka gen 9 an, 10 an, ant 2 laj sa yo. Bon, kòm kounye a, e kòm kounye a w ap evolye o nivo, w ap evolye, w ap viv Ozetazini, yon lòt kilti, menm lè w te konn ap monte desann, men w pa t kanpe, kounye a w lekòl Ozetazini. Nan mitan jèn yo, lè w lekòl la, lè w nan klas, lè w nan lari, se kisa k deranje w? Se yon bagay ki vrèman choke m. Lè m fèk vini, vin al lekòl, se yon bagay ki vrèman choke m. Sa ta rive ou ta vin fè siksè nan kesyon foutbòl pwofesyonèl, se kisa ou ta gen pou ta ede ant Etazini, Ayiti, espesyalman dè jèn, e Sendomeng, Dominican Republic, se ki kote ou t ap ede avan e poukisa? Premye kote ke mwen t ap ede se Ayiti, paske Ayiti gon pakèt jèn ki vrèman gen talan, ki renmen foutbòl, ki konn foutbòl byen e ki pa gen chans sa ke mwen ta rive genyen pou mwen, pou yo evolye nan gran chanpyona yo, menm jan ke mwen menm mwen ta gen chans lan. E mwen ta konstwi de òganizasyon ki pou pouse yo, ki pou ba yo vizibilite pou wè jèn sa yo, pou lòt nasyon ka chèche gen kontak ansanm avèk yo, pou fè yo evolye nan gran chanpyona yo. E mwen gen yon lòt rèv ki se wè Etazini chanpyon e pou m fè pati de gwoup sa. E menm jan tou m ta renmen wè Ayiti chanpyon pou m fè pati de gwoup sa. Trè byen. Se rèv mwen.